E nou menm la avèk nèg ki dyab yo nou fonksyone. Ou konprann? E nou menm, nèg pa ka ap detwi lavi moun, epi pou n nan griyen dan avèk yo nan zòn nan. Se kote. Misye gen maten a mwen nan yon bagay, kòman bagay li a rele menm? Misye rasin danje malè, hein? Rasin danje malè, granm maten an la wè. Ah, yo gen, jan n ap gade a la, yo gen batch delege. Wi, y ap li batch rasin danje. Oh, bon, son ekip. Danje malè, èske w konprann? Bon, misye li menm, de kat idantite li, m pa konnen, kat li pa koresponn avèk sa, alòske l di sa se menm yo menm nan. Gade figi sa, gade figi sa pou wè. Ok, ok. Granm maten sa nou gentan, sa n ap fè la? Nou gentan limen, n ap fè devosyon. Nou gade. Sa vle di anperè a, jan n ap gade la, anperè a ba yo batch. M pa bezwen konnen misye nan lakou a. Sa w ap fè nan lakou a? Ouvè sèkèy la ban mwen. M pa bezwen konn sa w ap di a. Men alò, misye. Zanmi, aranje w leve pou al ouvè sèkèy la pou nou. E pa nèg lakou a ye? Ok, jan n ap gade a la mezanmi, aparisyon delege depatmantal la avèk majistra komin Lazil la ki apèn rantre la nan kay ougan 7 kòtèj nan lokalite Abriko nan seksyon kominal sou Lazil. 786. Se sa? Ki ane ou fèt? 1988? A, m pa la vwa pou mwen. Ou pa gen bagay konsa pou di m. Ki ane ou fèt? Ou pa konn li? Menm si ou pa konn li, ou pa ka pa konn ki ane ou fèt. On bagay nan men w toutan menm a. Ou pa konn li, ou pa ka pa konn ki ane ou fèt. Sanble ke tout moun yo lage pye yo. Apa sa va konstate la. Nèg yo tande se komisè minisipal ki vin Lazil, tout lage pye yo. Daprè sa nou konstate, komisè minisipal ap eseye antre. Wi, wi. De zo sa yo pa ka zo chwal, ni zo bèf. Men de zo. N ap gade de zo la. Gen kèk moun ki di zo sa pa ka zo bèf, se zo moun pou l ta ye. Se sa yo di. Ou pa konn kisa? M pa konn si nanm mwen, si nanm mwen pa la. Nanm mwen konn kisa la, fò n gade fèy kay ekri nan bouda pa misye. Wi, m renmen sa anpil. Ou renmen sa komisè Muscadin ap fè a? Oh, si m pa ta renmen l, vòlè m ta ye. Èske w panse pyès e zo sa yo, e zo moun oubyen zo bèt? Ah, se pa ka zo moun. E zo bèt. Ah, e zo moun pou yo ye. Ah, e pye. Donk ou panse si nanm ou la, de fèt ke komisè Muscadin vin la, nanm nan gentan Ah, nanm nan vole l vin jwenn ou. Nanm nan gentan antre sou mwen rapid. Komisè a pral fè m achte kabrit. Ay, si m te gen kabrit, fò m ta ba w yon kabrit. Ou dichaj? Mwen dichaj, wi. M chaje, m plen. Anben, m pa evite. Bon, si papa m te ban m te ba l sa nèt. Si papa m ta fè koko, bon, genlè si te gen yon moun anndan l t ap vini. L t ap soti. Wi. M pa ta ka gen anyen mwen. Frè sa Muscadin kote m t ap gen yon bagay. Bay, bay jounalis yo. Ale, ale, ale. Papa m. Ale pou papa m, papa. Fèmen dan. M wè nou pè pale, sa se papa nou k ap fè travay sa la. E gras avèk Muscadin, komisè Muscadin k ap ba nou travay la la, k ap fè bèl travay pou nou, pou popilasyon an, pou l ede tout moun, tout ti jèn yo k ap pèdi lavi yo mal. Sa se toujou kay ougan? Wi. Ougan sa ki non li? Se Daniel. Ougan Daniel. Ougan Daniel. Anperè Daniel. Èske non misye site nan dosye a? Bon, non l pa site nan dosye a non, men pou le moman, ou konnen tout fè a pati. Li t ap enpòtan pou l reponn kesyon lajistis. Ya, tout fè pati. Non l pa site non. Ay di w te pèdi ban nou. M te pèdi l wi pitit mwen. Kounya mwen jwenn. Mèsi papa cheri. Gras a Muscadin bon bagay. Ou mèsi papa. Majistra, nou nan tribinal ki kote? Tribinal Nepè dechanje. Tribinal Nepè ti katye dechanje. Ok. Nou la, donk nou kontan. Dezyèm seksyon ou? Dezyèm seksyon. Dezyèm seksyon. Chanje Lazil. Tribinal de pè ka chanje dezyèm seksyon komin Lazil, mezanmi. Eni. E kounye a delege depatmantal la rive la, e nan operasyon ke l sot mennen, soti nan kay Gangan, e 7 kòtèj nan Lazil, epi li tou pase nan tribinal de pè chanje ki nan dezyèm seksyon komin Lazil, mezanmi. Men tribinal de pè a, ok. Men tribinal de pè a. Kisa w ap fè la? Atis ou ye? Ou fè kisa? Ou fè dekorasyon? E balèn sa? Sa vle di la? Kote moun ki travay la? Y al jwenn ougan an foul nan machin? Se vre? Si m pa jwenn avèk moun sa yo, m te tou mare yo. Y ale lontan? Se Nesli k t ap mennen yo. Ki Nesli sa? Nesli Mò. Nesli Bosou? Nesli Bosou? Di misye ou ban sèl sa vin di m la. Ki kesyon sa vin di m la? M pa konprann misye, m pa konprann misye, m pa konprann misye non. Vini, fè foto, fè videyo. Pa bay sa blofe moun yo. Bèl. Pa bay sa blofe moun yo. Fè konnen yo gen dyab. Yo gen dyab. Chire sa mwen, chire tout. Ale, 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 lòt bò a non. Ki dyab ki ladann la? Mwen lan chene. Bon kesyon, moun ki gen. gentan limen balèn sa ougan maten kote yo? Yo ale.